Yon gwo bonjou, bonswa pou nou tout, sa pral depann de lè ke ou pral gade videyo sa. Pa bliye ke depi w tande vwa sa, li pa lòt ke chanèl pa w la ki se Wout Konesans se Richès. Pa bliye objektif la deja, nou la pou nou fòme w e enfòme w. E jodi an la, nou vini avèk rès videyo a pou ou, kote ke nou prale montre w kòman ke ou kapab achte sou entènèt, kèlkeswa kote w ye atravè lemond. Byen avan, n ap mande ou menm ki poko abòne avèk chanèl sa, ebyen sa se moman pa w la pou pwofite fè l. Ou menm ki te deja abòne, gade si l pa sou pèsonalize, retire l sou pèsonalize, mete l sou tout yon dekwa lè nou lage enfòmasyon yo pou kapab toujou jwenn notifikasyon yo. Ou menm ki ta renmen yon lòt zanmi jwenn fòmasyon ki n ap lage pou ou yo, pataje l ansanm avèk yon lòt moun pou pèmèt ke plis moun kapab gen aksè avèk fòmasyon nou yo. Brèf, n ap rantre nan konteni videyo nou pou jodi a. Pa bliye ke mwen di w se kòman ke ou kapab rive achte sou entènèt la avèk yon telefòn, avèk yon laptop, avèk yon tablèt, elatriye. Depi w gen aksè avèk entènèt la sèlman. Ok, n ap sonje ke nou te genyen kèk atik nan Kalin yo, ok? Byen ke m wè Kalin yo a blanch la, bon. Anfèt, n ap sonje ke nou te genyen telefòn sa nan Kalin yo, ok? Kounye a la, pou nou achte l, kisa n ap fè? Mwen repeze sou li. Ok, bon. Kòm yo li nan Kalin yo la, yo, lè m rantre sou li, kounye a la, yo sèlman di mwen kontinye avèk konp la, kontinye avèk acha ke mwen t ap fè a. Ok, kounye a la, yo di mwen kontinye. Men tout bagay sa ke mwen genyen nan Kalin yo a, m p ap achte tout. Ok? M p ap achte tout. La yo ban m mwayen de pèyman an. Bon, kòm etan done ke mwen gen plizyè bagay ki seleksyone ansanm, kòm etan done ke se pa achte m ap achte, se jis yon demonstrasyon ke m ap fè ansanm avè nou, ok? N ap derape. Ok. La, yo di mwen an tou, tout sa m gen la, li vini 2202.60 reais. Sa se tout opsyon ke yo kapab, yo ban mwen ke m kapab peye, ok? M kwè ke Pix lan li menm, m deja fè videyo sou li, mwen esplike kisa ki Pix lan. Boleto a m te montre, m gen videyo tou m te montre kòman ke ou ka peye yon boleto a lèd de aplikasyon ke ou gen sou telefòn ou nan bank ke ou sèvi an, ok? La li menm, se yon kont bankè ke mwen deja genyen sou platfòm Mercado Livre a, ok? Men kounye a la, pou m ka fè demonstrasyon ansanm avè nou, m ap itilize, m ap adisyone yon nouvo katon, yon lòt katon, ok? M ap peze la. Ok, la yo mande m enfòmasyon sou katon an. Yo mande m nimewo katon an. M ap rantre l. Se pil nimewo ke nou wè ki sou katon an, ok? Se pil nimewo a. 65 04 95 78 15 21 41 20. Epi m kontinye. La yo mande mwen non m e avèk non fanmi. M ap mete non m. Ok, apre sa m kontinye. La yo mande mwen dat ki sou katon an, ok. N ap mete l sèlman se dat li valide a. Dat de validasyon an, se 10 2025. Ok, epi m kontinye. Ok. Sa la kounye a la, atansyon, ou wè lè nou rive la, Kòd sa a, se li menm ki chèf katon an, ok. Yn fwa ke ou rantre kòd sa a kounye a la, sa, kèlkeswa katon genyen an, kòd sa a se yon kòd konfidansyèl ke li ye. Se yon kòd ki apatyen a ou menm, ki prive a ou menm, ok. Ou pa sipoze kite moun wè sa a. Otomatikman, kèlkeswa moun ki genyen l lan avè l sèlman, yon kòd de 3 chif ki nan do katon ke ou genyen an. Kèlkeswa ou gen yon Visa card oubyen yon Mastercard, ok, li genyen li. Ebyen kounye a la, ou pa sipoze kite moun wè l. Otomatikman ou fin rantre l la kounye a la, y ap ba w pase, ok. Y ap ba w pase kounye a la, y ap mande w an konbyen ou vle peye l, si w vle peye l an 2 fwa, si w vle peye l an 3 fwa. Bon, pliske m te vle montre nou sa, ban m al pran lòt katon ki deja anrejistre sou li an, jis pou m kapab montre nou sa ke m ap di a la, ok. Ok, brèf, n ap kontinye. Kounye a la, mwen fin mete kòd sekrè a, yo di m mete CPF mwen. Ok. Yo di m mete CPF mwen. Alò pa bliye pou ou menm ki lòt kote k pral gade videyo sa, CPF la se li menm ki reprezante kat idantifikasyon nasyonal, ok. Epi mwen kontinye. Ok. Kounye a la, sa se tout bagay ke, sa se tout atik ke mwen achte yo. Ou wè sa a, epi plis sa. Kounye a la, mwen kontinye. Mwen peze sou kontinye. Ah, ok, m ap pran anlè a. Anmwe, sa yo di m la, son pagamento será dividido en, ah, ok. Yo di pèyman divize an de. Ok. Ok, men sa, ok, kounye a la, lè mwen seleksyone l, men sa ke mwen t ap esplike a. Yo di konsa, si ke mwen rive peye l on sèl fwa, m ap peye tout 200, talè a l te 202, kounye a l vini 2087 reais, ok. Men si m peye l an de fwa, l ap vini 1043. Si m peye li an twa fwa, m ap peye 695. Si m peye an kat fwa, m ap peye 521. Si m peye an senk fwa, m ap peye 417. Si m peye an sis fwa, m ap peye 347. Si m peye an 10 fwa, m ap peye 208. Si m peye an 12 fwa, nan yon ennan, m ap peye 173 reais pa mwa, k ap vin total 2087 reais. Ok? Pa egzanp, si ke mwen rive pran, si ke mwen rive pran yon sèl fwa, wè, otomatikman m fin pran yon sèl fwa kounye a la, mwen peze kontinye la, ebyen, acha m nan deja fin fèt. Deja, mwen di yon gran mèsi avèk ou menm ki t ap gade videyo sa e avèk ou menm ki pral gade videyo sa tou. Pa bliye, pa bliye, si ke ou poko abòne, pa fin gade videyo sa pou pa abòne. Peze ti klòch notifikasyon an. Pa bliye kite yon like pou nou, kite yon kòmantè pou nou, sa ap fè nou plezi anpil. Si toutfwa ke ou ta gen yon kesyon, ou kapab toujou kite l nan espas kòmantè a, epi nou menm, n ap pase pou nou kapab fè w repons. Deja, se la nou mete yon fen avèk videyo nou pou jodi a. Tchaw, a la pwochèn pou yon nouvèl videyo, pou yon nouvèl fòmasyon, pou yon nouvèl enfòmasyon. Tchaw, tchaw tout moun.